Bon, m panse sa se yon repons ki deja reponn tèt li. Dezè te kite Kanaran, kote moun yo prale? Menm moun k ap pase mesaj pou di moun yo kite zòn nan, se menm moun sa yo k al mete yon brigad nan yon lòt zòn k ap di kontwole pyès moun yo, si yo sot Kanaran, ba yo bwa kale. Kote moun yo prale? Sa vle di ou konnen jan bagay la ye a, tout moun gentan wè batay la kòman li ye. Moun ki gen konprann yo k ap konprann. Se yon batay nèg anlè, nèg anba k ap fèt la a wi. Kote moun yo prale? E lakay yo pou yo rete. Ok. E n ap anchene nan entèvyou a, batay nèg anlè kont nèg anba. Eksplike pèp la pi byen. Eksplike pèp la pi byen batay nèg anwo kont nèg anba. Sa sa vle di? Bon, tout moun gentan wè l deja, ban m di w grenn bagay. Jodi a la, lè nèg yo di yo vin dèyè nou anndan katye popilè yo, kiyès ki viktim? E pa popilasyon an? Ebyen, menm mòd operatwa wi nèg yo gen avèk sa ki te konn ap pase deja. Yo te konn ap di nou bandi yo vin mete solisyon. Ki solisyon li ye? Jodi a la, kiyès ki viktim? Ou lage dwòn, ou antre ak traktè w kraze. Kisa w kraze? Ou kraze moun, kay moun nan popilasyon an, kraze ti biznis malerèz yo. Apre sa, kisa ankò? Imajine w, ki operasyon tou k ap fèt la? Menm ou menm tou, ou wè mòd operatwa nèg sa yo pwòp, li bon? On nèg ki pote yon nòt vini pou nou pran l kòm soutyen, e pa sa kòm nòt, antre kraze, brize. Non monchè, nèg la tout moun yo ap goumen anndan katye popilè yo la. Ni Kwadèboukè, ni Kanaran, tout kote nèt, nèg yo a tout moun. Pa gon kesyon de Jeff ankò, ni Taliban. Paske nèg yo se yon zòn kòmsi ki trè silansye nèg yo atake. Pa gen vyòl nan yon zòn, pa gen kadejak nan yon zòn. Bon, si nèg la di li menm, l ap vin dèyè yon nèg, ke nèg la fè pye sòl, l antre l vin al pwoteje kominote a. Nèg yo antre kòmsi pa gen kenn moun nan zòn nan y ap goumen. Mwen m pa wè serye non k ap fèt la. E M pa konn si w wè l. Bon, e Jeff, m konnen w se yon gwo pilye nan Viv Ansanm. E kesyon sa m ap poze w, men li konsène w. Si w vle reponn nan non Viv Ansanm, ou ka reponn nan non Viv Ansanm. Men, kòman sa ye pou nou o nivo de Viv Ansanm? Èske gen yon dezakò oubyen èske nou tout nou sou menm longè dond? Paske gen anpil ti dife volan k ap gaye la. Bon, m panse m sot di l deja talè a. Batay k ap fèt la se yon batay nèg anlè kont nèg anba li ye. Ou la? Sa vle di nou pa ka dezakò, bon nou tout nèt, nou tout nèt se nèg anba. Pa gen okenn nèg nan Viv Ansanm ki nèg anlè. E nan katye popilè a n ap viv, e dwa moun ki pi mal yo, ki pi vilnerab yo, e yo menm n ap defann. M pa kwè nou pral di konsa pou n dezakò, dezakò ki bò? On nèg dezakò la, kisa ou ka fè ankò ke goumen pou ret vivan? Bon, e Jeff, ban m poze w kesyon sa a. Prezidan e pòtpawòl la te di y ap fè yon batay pou pèp kont yon gwoup de moun ki pran pèp la an otaj. Men, si w vle reponn nan non Viv Ansanm, ou ka reponn nan non Viv Ansanm, si w vle reponn nan non w, ou ka reponn nan non w. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Nan batay sa a? Ban m di w yon bagay. Prezidan an te di l ap fè yon batay pou pèp ayisyen. M panse pèp ayisyen tou, menm ke prezidan an pa t di l, l ap konn yon batay ki sanble l. Depi lontan nèg anlè pa t janm konn goumen pou moun anba. Oke? M panse se moun anba ki te konn wè doulè ak soufrans moun anba. Ou la? Pa bliye nou tout se yon pakèt moun ki te vin la avèk chenn nan men, chenn nan pye, ki te nan esklavaj la. Nou kase djòl nèg yo deja la, n sezi la nan men yo, n kanpe la. Oke? E apre yon pakèt ane, koz nou menm nou pa ka met tèt nou ansanm pou n viv, nou toujou ap viv nan divizyon, nèg yo menm ki te sot nan lòt peyi, yo t ap kouri dèyè yo, n resevwa yo la, yo ini sou nou, epi yo kreye nèg anlè kont nèg anba. Menm nou menm ki te goumen pou tè sa, e nou k nèg anba, e nou k ti nèg la. Se nou k merite lage dwòn sou nou, e nou k merite pou cha kraze kay nou. Pa gen kenn moun k ap defann nou. Ok. Bon. Ok? Pa gen pyès. Sèlman sèl sa m ap toujou di, se leson nèg y ap bay. Ok? Mwen menm sèl sa k fè m mal, paske lè yon jèn pran zam bò kote m, m gen yon pakèt disiplin m ba li, m gen yon pakèt bagay mwen di l ki gen nan zam pou l pa fè, paske zam se yon bagay, se vi l detwi. Ok? Jodi a la, leson nèg yo ap bay la depase leson pa m nan. Ok? Se videyo kadav nèg y ap moutre, se kay y ap kraze, se brize y ap brize, y ap bay leson. Menm jan yo te konn toujou bay li deja. Pa gen anyen anplis non k ap fèt la. Bon, Jeff, konfime enfòmasyon sa pou mwen. Pase mwen menm pa bliye m gen done nan men m, m mennen ankèt. Ok. Bwa kale n ap pran nan moman an la, se dezobeyisans nou, se dezobeyi n dezobeyi, se n manyen n manyen mèt nou. Èske se vre? Bon, jodi a la pou ale pi lwen, e moral pa nou tèlman avanse, nou pa rete sou ti pawòl sa yo, sa yo e traktasyon yo ye, paske rezon m pral di w, dezobeyi mèt, kiyès ki mèt nou? Tout moun konnen sa vle di fòs rebèl yon peyi, jodi a la e nou k reprezante fòs rebèl Ayiti. E detwi nou vle di w detwi Ayiti ankè. On moun ki pa t konn sa ouvè zòrèy ou gran pou konprann. Paske fòs rebèl la k met peyi a kote li a la, e li k te ba nou libète n te sezi tè sa nan men nèg yo, yo te pran nan men Taynos yo. Ok? Mesaj m ap voye a klè, mwen m pa gen mèt, m pa konnen si gon nèg ki gen mèt, nou pa gen mèt. E m pa, fò m ta vle nèg yo sonje tou. Lafrans te gen lame Napoléon nan yon epòk li te grann pisans tou. Li te kase djòl li la. M panse jodi a la si n ap batay, n ap batay a tout longè nèt. E m ap tou pwofite di tout moun ki panse gen delivrans k ap vin la yo, depi lè n leve timoun nou jwenn gè Somali ap fèt. Ameriken toujou ap deplwaye sòlda l o Somali. Sa vle di batay depi e batay li ye, nou menm nou ka wè. Viktim yo e lakay nou y ap fèt, e pa lakay kenn lòt moun. Ok, nou te ka gen bagay nou te mande. Men depi e batay li ye, n ap batay jiskobou. Menm jan Desalin te fè l, yon pakèt lòt nèg te fè l. Nèg sa yo te goumen pou moun ki ta chenn nan men, chenn nan pye. Nan epòk la, e moun sa yo ki te moun anba. Jodi a, e menm nou menm toujou k la. E n ap toujou moun anba, e n ap toujou batay pou n viv. Ok. Pa gen pwoblèm, jiska prezan m konprann ou, se toutafè nòmal pou defann idewoloji w. Men, ban m di w yon bagay, Jeff. E nan kad batay nou an la a, gen enfòmasyon ki vin jwenn mwen, ke mwen menm mwen konfime, ke Viv Ansanm ta leve yon gwo nèg nan sektè prive a. Èske nou deside atake moun ke nou te di ki ba nou zam yo, oubyen se ta yon règleman de kont yon gran nèg avèk yon lòt gran nèg ki itilize Viv Ansanm pou fè aksyon sa a? Bon, mwen menm m ap reponn ou kesyon sa selon moun ki konnen m, e m pa konn nan dosye sa yo tankou leve moun. E si yon moun leve yon moun tou, li p ap janm di m sa, li p ap eksplike m li paske m pa konn fè l. Si gen yon moun nan Viv Ansanm ki leve yon moun nan sektè prive a, m pa okouran de sa. E se pa sa pa konsène Viv Ansanm ankè tou. Ou la? Sa vle di m panse si gen yon bagay konsa k fèt, m pa kwè e nan batay n ap fè a l fèt. Ok. Ok? Nan moman la, Viv Ansanm li menm, e nan tèt defans li l kanpe. Paske m panse tout moun te wè aklè, yo te konn di n ap kraze, n ap brize. M panse gon epòk, lè yo te di n ap kraze, n ap brize a, m te fè kanaval Laplèn. Menm jan jodi a nèg y ap kraze, y ap brize, yo fè kanaval Dèlma. Pa gen diferans. Se toujou menm nou menm. Sa sa vle di? Ok. Ebyen, poukisa k fè n pa ka viv ansanm la a? E Jeff, n ap avanse. M pral ba w posibilite tou pou pale de reyalite a, kijan l ye anndan nan geto yo, e sitou anndan nan Kanaran, paske m konnen gen anpil moun nan Kanaran. M konnen moun sot tout kote nan moman an vin anvayi Kanaran. Men, gon enfòmasyon ki vin jwenn mwen, Jeff. Èske nan mitan nou nan Viv Ansanm pa genyen ti mefyans? Paske ta sanble prezidan Viv Ansanm nan disparèt sou rada, anpil nèg pa gen kontwòl li. Ba nou ti detay sou bagay sa a. Bon, m panse moman batay li ye, ou konnen gen yon pakèt estrateji ki rete pèsonèl ke nou pa ka defini atravè rezo a, paske ou konnen ki jan nèg yo ye, tout sa ke k di, nèg yo defòme l, yo ba l fason pa yo. Ok, prezidan gen dwa pa pale, li pa bagay, m pa kwè prezidan li menm li fè on pa nago, on pa kita. Tout nèg toujou lakay yo. Menm jan kòmsi tout jan w wè y ap pale, medya ap di tèl moun kouri, sesi, non. Tout nèg rete lakay yo, tout nèg kadriye, yo kanpe an defans, an defansè y ap defann lakay yo. Ok? Ok. Ya. Pa gen pwoblèm. Men, kòman reyalite a ye pou ti malere yo ki anndan nan Kanaran? Paske m gen enfòmasyon ki vin jwenn mwen, gen yon bann moun ki vin jwenn ou. Kòman w jere moun sa yo? Bon, m panse zòn nan li menm se yon zòn ki gen yon pakèt fonksyonman ladan, ki gen yon pakèt prensip ladan l. Depi moun nan antre, li dakò viv prensip nou yo, li menm l ap viv avè nou nenpòt kòman, paske nou menm, tout moun ki se Ayisyen dwe viv libète sou tout teritwa Ayiti an. Se poutèt sa k fè nou menm nou te deklare batay sa a. Jodi a la ki fè nou menm nou ka rebèl, se akoz de sa. M panse whatever kote moun nan sòti, kit li te sòti Dèlma, Kanapevè, depi se dwat li vin ye Kanaran l ap viv, nou resevwa l dwat. Si l vin kwochi tou, nou pran l kwochi. Men Kanaran tout moun ap viv trè pezib, menm jan m te di w lan, pa gen afè touche boutik, pa gen touche sesi, pa gen afè taks nan Kanaran. Nou pa pran taks nan men pèsòn moun, tout moun ap viv lib e libè. Jan Desalin te di l la, jan l te vle l la. Ok. E tout moun ap viv byen, m konnen gen imaj ki vin jwenn mwen, m wè reyalite a, kòman vi a ye Kanaran, m wè bagay yo, pase pa bliye mwen menm tou Jeff, menm si w wè m pa sòti men m gen pye m atè a. E ban m di w yon bagay. E kòman w jere pil nèg sa yo ki sòti nan tout blòk ki vin nan anndan nan Kanaran? Kòman w jere nèg sa yo? Bon, m panse, tankou, an palan de nèg ki sòti nan tout blòk, tankou kòman? Bon, pa bliye, gen enfòmasyon ki vin jwenn nou. Gen yon bann nèg ki te Bèlè, ki kouri kite Bèlè. Gen yon bann nèg ki te nan Site Solèy. Enfòmasyon vin jwenn mwen, pi fò nèg sa yo kouri pou nou pran. Bon, pa bliye, pa bliye, m fèk sot di w sa, m fèk sot di w sa. Pa gen nèg ki kouri, tout nèg rete lakay yo, y ap defann lakay yo. Ok, pa gen nèg ki kouri non, m pa okouran de sa, m pa gen nèg ki kouri vin Kanaran. Ok. Ya, m pa gen nèg ki kouri vin Kanaran, tout nèg rete lakay yo, kadriye, y ap defann teritwa yo. E konsa l ye la, tout nèg ap defann teritwa yo la. Ok. Si yon frè ka plis angaje ke yon lòt, si w ka pote l soutyen, w pote l, e konsa l ye. Ok. Menm jan Viv Ansanm te konn toujou fè l ya. Jeff, kesyon sa m ap poze w li se kesyon moun nan Mirbalè ki di m poze w kesyon sa pou yo. Ok. Yo mande kisa ki ka fèt pou Mibalè kapab reviv vi l te genyen lontan an. Bon, e pou moun Mibalè, m panse dènyeman an la, nan yon ti tan ki pa t twò long, m pa kwè sa ko genyen 22 jou, kote ke m te gentan antre nan konvèzasyon avèk yon pakèt kèk sitwayen nan Mibalè ki t ap diskite kòmsi kòman nou te ka jwenn yon solisyon avèk pwoblèm nan. Men te vin genyen nèg bakòp feray yo avèk Locha ki te deside di yo pa antre nan lojik sa yo menm y ap batay. Ok, e se menm nèg sa yo tou ki repouse pèp la pou l pa tounen lakay li, bare wout, fè yon pakèt bagay, toujou mete lapolis nan goumen. Nou menm nou pa angaje teritwa Mibalè pou n goumen, pou n kenbe teritwa ni pou n dis ni pou n dat. Nou sof ke te di l e n ap toujou redi l, m panse tout moun Mibalè ap tande l. M p ap livre Mibalè pou dèyè kwa vin genyen yon simityè ankò pou moun Fontamara, moun Site Solèy, moun ki soti Dèlma, Laplenn, tout moun nèt ki soti nan anndan kapital la la pou y ap mouri lè yo pral wè fanmi yo san ke yo pa koupab pandan yo inosan. Nou p ap fè l. N ap remèt vil la avèk moun ki gen karaktè, ki respekte vi moun, ki respekte dwa moun, e n ap remèt vil la avèk moun sa yo. Epi n retire kò nou la. Nou pa angaje Mibalè. Ok, pa gen pwoblèm. E m panse moun Mibalè k ap tande emisyon sila. Ya, m panse moun Mibalè ap tande, paske youn nan pi gwo bagay Mibalè posede kòm resous li, m panse mwen avèk Bawon Laplèn nou pwoteje l trè byen. Plis ke lè moun Mibalè te la, ki se lopital Mibalè a. Bon. M kwè gen 29 sal operasyon ki itil tout peyi a. Mwen se byen fè m mal, lè gen anpil moun maladi ap tiye pou m wè Locha pa santi l blese, pou l pran konsyans. Ok? Paske menm jan Locha te pran plas Mibalè a, li t ap fè tout bagay mistik li sou li. Menm moun legliz pa t ka fè oken anyen sou plas la. Li te kenbe l kòm kote dyabolik li. Enben, jodi a la, sa yo te zak banditis yo te ye. Jodi a, e pou Locha repanti, pou l pran konsyans, pou l konnen sa yo e pa plas yo. Lè w nan yon komin, ou ka majistra l, men l pa pou ou, yo pa fè w kado l. M t ap rive la avè w paske gen yon fiksasyon ki te fèt sou lopital Mirebalais a. Kòm ou gentan pale de sa, m p ap bezwen retounen sou li. Men, Jeff, ann avanse avèk onètete e senserite. Genyen yon fiksasyon. Trè souvan nou remake nèg ou yo rive nan plizyè zòn. Men nan zòn sa yo ke nèg ou yo rive, A kèl fen? Pou ki rezon ke nèg ou yo rive nan zòn sa yo? Bon, nèg mwen yo, yo menm yo vin gon metòd kòmsi nou menm nou ba yo, kòmsi nou moutre yo pran sa k pa pou yo a, li pa pral itil anyen. Nou kreye lòt fason nou menm nan mitan nou pou n viv. Men nou menm nou gen fanmi, zanmi tou ki konn ap viktim nan yon seri de kote. Lè nou aprann bagay sa yo epi nou wè kòmsi pa gen responsablite kote a, epi dezòd ap fèt ladan, nou menm nou konn desann kote a n met lòd. Menm jan nou fè l Monri, nou pa fè l Monri ke n al pran zòn, ni n gen pou n atake zòn, non. Lè Monri te gon pakèt pwoblèm ladan l, nèg ap fouye machin, nou menm tou n pèdi bagay pa nou ladan l. Lò nèg a li menm, pa egzanp lè nèg a pran bagay yon zanmi, yon fanmi, se mwen l plenyen, se mwen k remèt, m pa t pran. Pandan m ap bay lòd pa pran, epi m ap remèt sa nèg pran. Ok. Ya, nou pote solisyon avèk pwoblèm sa. M panse gen anpil moun nan zòn sa tou ki toujou lakay yo, lekòl yo retounen ap fonksyone, yon pakèt bagay ap fonksyone. Bon, sa moun yo te panse a tou e pa t sa paske nou pa angaje teritwa, nou menm nou pa mande taks tou. Whatever kote n ye a. Nou pa bezwen sa nan men pèsonn. Ok. Gon yon entèvansyon Taliban yo te fè nan Williamson. Kisa k te alabaz entèvansyon sa, Jeff? Bon, entèvansyon ki te fèt Williamson nan, e pa t Taliban ki te fè l. Nan moman entèvansyon sa te fèt la, te gen Ali, Ali ki te chèf Karyès, e ki te mande nou sekou avèk yon, avèk Pouchon, m kwè, yon patnè k rele Pouchon. Nou menm nou te desann, nou te pase pa lamè, nou te desann, nou te bay Ali ranfò, nou te ede l kwape Pouchon avèk rezo l la ki t ap bay bwa kale, tiye malere malerèz nan zòn Williamson. Men nou pa t angaje misyon sa a tou, se te misyon Ali ki te chèf Karyès li te ye. li pa t misyon taliban ni gwo lwa. Nou te ba l yon sipò avèk yon kote ki te gwo dezòd, yo te eksplike nou li nan yon fason ke nou t al konprann li pa bon pou kominote a, epi nou t al bay èd lan. Ok, trè byen, trè byen. Men èske Jeff toujou gen pòs peyaj? Bon, an palan de pòs peyaj, tankou m te toujou di l, e nou menm nou gen cha yo ki te konn touche yon kòb nan men chofè yo. Nan yon epòk, lè sa yo te konn fè dil avèk chofè yo. Nan fè dil avèk chofè yo, lè nou gade nou wè gon pakèt viktim k ap fèt epi gon pakèt bagay k ap fèt lè se cha k ap pase machandiz yo, ebyen chofè yo te gon frè yo te ba nou pou te kalme yon seri de bagay, pou te ede kèk kote nan kominote a k vilnerab ke Leta pa prezan pou pran responsablite pandan 16 an la nan moman m pale avè w la. Ok. Ok? Men nou menm nou pa gon anyen nou fè de nouvo menm jan gen majistra Akayè a k mete l, gen plizyè lòt nèg ki anndan Leta tou k mete l. Ke l pa yon pwoblèm pou nou paske nou wè yo fè l, nou pran leson menm jan m sot di l la. Men Jeff denonse kèk non, si w konnen kèk nan Leta ki mete pòs peyaj. M gentan di w deja majistra Akayè a gen pòs peyaj. Ki lòt nèg ankò w konnen? Genyen nèg polisye yo ki mete avèk yon seri de nèg brigad nan Senmak ki gen pòs peyaj. Wi Paraison te di sa. M te fè yon emisyon sou sa, Paraison, DG lapolis la te di se pa nèg ak zam yo vrèman ki sèlman pwoblèm nan, e ki pa vle pou wout yo ouvè, gen anpil politisyen, anpil moun nan zòn yo vrèman. Sa. Ya, gon pakèt, gon pakèt, gon pakèt nèg ki mete pòs peyaj. Se pa sèlman nou menm, bon m panse nou menm nou fè l. Ki dwe moun ap di l pa bon, men m panse fè vyolans, pran sa yon moun genyen pi grav. Nou te fè l pou n te ka jere yon seri de bagay ke nou gen bezwen bò kote pa nou, san nou pa bezwen blese kenn moun. Men nèg sa yo menm m pa konn poukisa yo fè l. Ok. E Jeff, ou menm, ou konsidere, moun anndan nan Kanaran konsidere w kòm yon sovè, yon pwotektè pou yo. Lè w gade reyalite moun nan Kanaran, jan moun nan Kanaran ap viv, kòman w santi w? Bon, m panse fason m santi m nan gentan eksprime tèt li deja paske m panse fason m santi m nan ki mete m jan m ye a. Ok. Men èske w pa ta renmen kòmsi, menm si bagay yo difisil, nan yon seri de zòn ke taliban yo anekse, nou pa ta renmen bagay yo amelyore? Bon, m panse nou menm pou amelyorasyon n ap goumen. M te fè, m te deklare sa sou rezo a deja kote m te di menm jan si nèg brigad yo, si nèg brigad yo ka, yo ka gen yon seri de alèz, nou menm tou nou ka genyen l paske m pa, nèg brigad yo pa fè anyen k pi bon pase nou. Nèg brigad yo ap pran bagay moun, yo tiye nenpòt moun. Nou menm bò lakay nou, nou pa dakò pou vi moun pèdi nenpòt jan e nou menm nou pa pran afè moun. Ou la? Ok. Sa vle di nou menm n ap toujou ta renmen yon vi paske m panse vi k ap vi k ap viv Kanaran ou tande l e gen anpil moun k ap tande m la tou k konnen kòman moun Kanaran ap viv. M pa kwè gon kote nan Dèlma tou gen moun k ap viv konsa. Men, nan moman an la, èske moun Kanaran gen dlo pòtab pou yo bwè? Wi, yo gen, yo gen dlo, moun Kanaran gen dlo kòmsi jan yo te konn achte l menm jan moun Dèlma achte kamyon dlo epi dlo pòtab la yo achte l pa machin yo vann li nan kominote a menm jan yo fè l tout kote. Ok. Eske lekòl ap fonksyone, lopital, gen lopital dèyè a, si yon tout fwa yon moun ta gen pwoblèm, li ka al lopital Kanaran? Bon, m panse menm ke tout jan w wè peyi a ye a la, lekòl Kanaran poko janm kanpe yon jou. Lekòl Kanaran toujou ap fonksyone. Wi, gen lopital anndan zòn nan. Yon lopital kominotè nan zòn nan. Ok. Men lekòl ki genyen anndan, nan ki nivo lekòl sa yo rive? Gen lekòl lise anndan nan tout nivo nèt, jiska filo. Gen lekòl pwofesyonèl tou anndan. Sentemo gen lekòl Kanaran, gen lise Kanaran, gon pakèt lòt lekòl, gon pakèt lòt moun ki gen lekòl nan zòn nan. Men èske lekòl pwofesyonèl sa yo ap fonksyone? Wi, yo fonksyone. Ok. E Jeff, ban m di w yon bagay. M sonje nan kad yon entèvyou ke w te ban mwen, kote w te di rès kò Jovenel kay apèn. E nou ta pral sòti yon mizik sou sa. M poko wè mizik la. Sa k koz mizik sa poko sòti? Mizik la sòti. Ah, m poko tande l non. Oh bon, pandan m nan entèvyou avè w la, m ka voye mizik la ba ou. M poko tande mizik sa non. Men, ban m di w yon bagay. Oh, mizik sa fè yon pakèt hit nan moman an la, monchè. Ok, ban m di w yon bagay. Sa m ap di w la, Jeff, se enfòmasyon ke mwen menm mwen konnen, m konfime. Ke videyo asasina Jovenel Moïse la egziste. E li nan men Lanmò 100 jou. Lanmò 100 jou, se boul grenn dwat ou. Kisa k koz videyo sa poko ka pran lari? Ah monchè, m te di w sa, m te di w gen bagay kòmsi Gen bagay, ban m di w, ou wè lè w ap goumen pou yon moun, epi sanw vole sou li, ou wè moun nan ap fè kòlè, gen bagay fò w reflechi. Ou ka pa bay goumen an vag, men fòk ou tann moun nan konprann tèt li tou. Ou pa ka peze, peze, peze pou yon pakèt moun ki pa konprann. Gen twòp moun ki pa konprann nan peyi a la. Paske gen anpil moun ki poko wè batay k ap fèt la. Paske nou gen yon pakèt tchoul, yon pakèt visye k ap pede pale sou rezo chaje tèt moun ki pa t gentan konprann, ka konprann yon seri de bagay pou kò yo. Y ap ba yo vye dikte. Paske jodi a la batay la ki sa l ye? Se nèg anlè kont nèg anba. Li pa lòt bagay. Ok. Men, ban m di w bagay. Mwen menm, chak jou Bondye mete, m lapriyè pou okenn chèf nan Viv Ansanm pa mouri. Chak jou Bondye mete, m ta renmen lavi chak grenn nèg nan Viv Ansanm pwolonje. Pou la senp e bòn rezon pou verite yo pran lari. Men èske ou menm bò kote pa w, ou pa krenn ak tout verite sa yo ke nou menm nan Viv Ansanm, enfòmasyon sa yo ke nou gen nan men nou, e atak ap fèt sou nou chak jou, èske nou pa pè, nou pa krenn, oubyen pou nou ta mouri, pou n ale ak tout done sa yo nan men nou? Bon, ban m di w grenn bagay. Gen done pou genyen l pou bay li, fòk ou te gen yon enpòtans. N ap tann lè enpòtans nou moute, lè enpòtans nou pwouve gen verite lè sa moun ap konnen yo nou menm n ap ka bay yo. Valè verite k bay, kisa k bay, ki solisyon k bay? Anyen m konnen, m konnen. E Odma te bay verite sou Pwofàn, yo pa arete Pwofàn pou Odma non. Yo arete Pwofàn pou dosye politik. Pou enterè pèsonèl. E pa pou Odma. Ok. Men jounen jodi a la a, Ki sa n kapab fè pou n pwoteje Lanmò 100 jou? Mwen menm, m ap onèt ansanm avèk piblik mwen an. M ap onèt ak peyi a k ap tande emisyon an la, paske gen divès radyo. Bagay, Lanmò 100 jou a pa yon ti gason piti non, l ap batay wi frè. Li nan batay wi. Ok. Batay la poko kòmanse non. Nèg y ap rifle batay la, lanmò poko batay non frè, lanmò ap batay. Paske ou konn, ap batay. Ou konn pou ki rezon? Lè te gen kanno, lè te gen kanno, kanno a te pi dwèl ke dwòn nan wi. Lè kapwa lamò te plake sou cheval la, li kriye an avan pandan cheval li tonbe a. Kanno a te plis ke dwòn nan wi. Lamò ap batay wi frè, men nèg nwa nou ye, nèg tèt grenn nou ye wi. E nan esklavajis nou leve wi. E menm lè n pa leve a chenn nan nan men nou, chenn nan nan pye nou, soufrans grangou fè nou viv moman esklavaj yo, menm jan avèk ansyen moun yo. Ok. Paske, paske mwen menm, mwen menm, sa m ap di l, li k angaje m. Paske tout sa m di yo la, yo angaje m, pèp ayisyen. Mwen menm, m ta renmen yo pwoteje Lanmò 100 jou. Pou la senp e bòn rezon, videyo asasina Jovenel Moïse, m konfime l ke l nan men Lanmò 100 jou. Yo p ap pwoteje l. Yo p ap pwoteje l. M pa ta renmen yo tiye Lanmò 100 jou pou yo ale ak videyo sa a. Jounen jodi a, Jeff, dans les coulisses, pale avè m, èske pa gen posibilite pou nou ta genyen des données stockées quelque part an kazou ta genyen yon ka enprevi e sitou nan kad asasina Jovenel Moïse? Tout moun konnen teknoloji a vrèman avanse menm jan jodi a la nèg y ap fè yon batay teknoloji avè nou. E pa yon batay pou di pye sòl ok se yon batay teknoloji tout nèg yo kache epi yap sal kò yo achte gwo kalib pete kay moun malerèz ap pran bal tout anndan lakay yo e batay sa yo kap fèt ok e pou dosye sa yo ann kite sa yo toujou paske tout bagay sa yo m panse yo gentan yo gentan yo gentan yo gentan nan kote pou yo ye tou ok. Yo gentan kote pou yo ye. Ya. Ok. Enben, pa gen pwoblèm. Paske tout moun konnen gen repibliken, gen demokrat. M panse tout peyi a konn sa. Gen repibliken, gen demokrat. Se de gwoup blan li ye. Li pa yon sèl. Yon sèl ka ap goumen, lòt la ka poko ap goumen. M ap swiv. Ah, Jeff, menm si w pa pale la an dirèk, men dans les coulisses gen bagay fò w kase met nan menm. La gentan pale, frè m. La gentan pale. Bon, e Jeff, monchè, e n ap avanse paske jodi a la, bon m di emisyon an jèn la, li 8 è 58. Kidonk la, m pa konn si w prese, men mwen m pa prese, m gen anpil kesyon pou ou. Ya, m ap tande w, m ap tande w. Men jounen jodi a, ou menm Jeff, ki te konn kondi moto, ke jounen jodi a, ou gon lame nan do w, ou limitwòf. Ya. Kòman w ap viv vi sa a? Kòman w ap viv reyalite sa a? Bon, reyalite a, kòman m ap viv li? Gon pakèt bagay lè n ap panse pou ale pi lwen. Gen nèg ki te konn siye soulye moun, epi ka rive posede yon pakèt bagay, ki vin yon pakèt bagay ke l pa t espere. Nou menm n ap met tèt nou nan menm plas avèk moun sa yo, nou p ap etone pou anyen, e nou p ap obsede de anyen tou. Ok? N ap pran lavi a jan l vini an. Ok. Men, ban m di w bagay, ou konprann, w ap pran lavi a jan l vini an, se toutafè nòmal, paske lorsqu'on n'a pas ce qu'on veut, on se contente de ce qu'on a. Men ban m di w yon bagay, Jeff. Èske sa pa konn pase nan tèt ou, ou deside, ou anvi depoze lèzam, oubyen ou anvi rann tèt ou bay lajistis? Bon, e anvi rann tèt mwen bay lajistis, fòk te gen jistis pou valè vi k ap pèdi la nan yon seri de zòn kote nou menm nèg Viv Ansanm, nou p ap dirije, nou pa wè jistis fèt sou moun sa yo k ap fè, k ap detwi vi sa yo. Ok, pou m depoze lèzam, m ap depoze zam epi zam mwen yo ap antre nan sekirize peyi Dayiti, pou fwontyè nou yo pa imilye ankò, pou nèg pa desann sou sòl nou, pran sa l vle ankò, fè sa l vle. E pa depoze zam, remèt tèt, remèt tèt bay ki moun? Kiyès ki konnen 9 nèg sa yo ki te vin la a? Kiyès ki mete yo? Jodi a la tout pèp ap bat bravo, gen anpil moun, e pa pèp non, yo gen yon ti gwoup y achte telefòn bay, yon ti gwoup medya yo genyen an liy kòmsi y ap fè yon seri de pwopagann, men pa gen moun ki konn kenn moun la, se wè w wè moun, se tande w tande. Ban m di w bagay, kiyès ki voye nèg sa yo? E pa blan ki voye yo? Nan men kiyès nou pran teritwa sa la? E pa nan men blan? Bon, e kòman n ap degaje nou la avèk mèsenè yo la, dwòn nan la? Paske yo di m dwòn nan fè nou pè anpil. Kòman sa ye bò kote pa nou? Èske pè a vrèman anvayi nou, e nou menm nan Viv Ansanm? Nou menm slogan kanaval nou an di yo ba nou dwòn nan agoch, n ap plonje adwat. Yo ba nou l devan, n ap plonje dèyè. Yo ba nou l nan mitan, n ap gaye wonn nan. Gaye wonn nan, gaye wonn nan. E slogan kanaval nou an sa. Kidonk la nou menm nou pa ni cho ni frèt. Bon nou pa ni cho ni frèt paske yo e batay li ye w ap jwenn tout sa. Bon gen bon poko gen misil. Sa vle di kisa? Se pa avèk yon peyi y ap batay, sa yon peyi y ap batay wi. Se yon peyi nèg yo vin pran nan men yon gwoup rebèl wi. Pa gen kenn moun la ankò non k kanpe la. Nèg yo rekonèt sèlman nèg Viv Ansanm yo wi. Pa gen okenn nèg ki gen okenn karaktè la k ap vin pale pran pòz ayisyen, bagay ranstay non. E sèl nou menm ki kanpe antanke rebèl la ki poko vle remèt linèt wi. Bon. Sa yon peyi wi nèg yo ap goumen. Nèg yo wè oh ok banm di w yon bagay. Nèg ki bò yo konn mande yon peyi èd pou l vin avèk dwòn kamikaz vin lage pa batay peyi a peyi. E pa an Ikrèn ou konn ap gad bagay sa yo lè Poutine ap atake e lòt patnè a. Enben jodi a la n ap viv yo la. On pa wè se yon peyi k ap goumen la. Moun ki poko wè pa wè nèg k ap pale ap pale. Men gon jou gen anpil moun k ap konprann y ap konprann nan ta. Paske lè lanbisyon akapare w, foli wè sa yon moun genyen genyen, anbisyon pran w vin pot anbisyon wè e la pou l pa la pran w. Lè w pral gade pou wè e pa pa la moun nan ki te pwoblèm nan. Se ou k ap k ap tounen sou l de jou an jou ak pwoblèm nan. Lè w konprann li w ap konprann li nan ta. Bon, m konprann ou. Ya. E, men, ban m di w bagay, gen yon fanatik ki di m poze w kesyon sa a. Ok. Poze w kesyon sa a pou yon fanatik mwen ki di m poze w kesyon sa a pou li. Ok. Misye di konsa ke, e m ap li kesyon an pou ou. Misye di konsa, espwa yo, jan yo wè bagay la t ap dewoule la, espwa yo se te sou Viv Ansanm. Paske Viv Ansanm te gen posibilite pou chanje dòn nan definitivman. Men jounen jodi a, li wè sanble se afè pa nou n ap regle. Kisa k koz Viv Ansanm pa chavire chodyè a? Sa se kesyon yon fanatik. Bon, m panse m reponn plizyè moun kesyon sa deja. Batay la pa osi fasil jan moun yo ap di l la. Pa bliye m di w se nèg anba k ap goumen a nèg anlè. Nou menm se fòs nou genyen, nèg yo e kòb yo genyen. Ou la? Sa vle di nou menm nou bosal, nou pa pè. N ap batay, men nèg yo gen kòb, gon pakèt jan batay la ye moun yo pa konprann li. Se lajan k ap goumen avèk kò la. Nou menm n ap goumen avèk may nou, ak brenn nou, ak fòs nou. Nèg yo ap goumen avè nou ak kòb. W ap wè nèg yo itilize plis dwòn, pi gwo kalib, yon seri de bagay. Menm lè pi devan nan batay la sa ka rive gen ladan yo n ap rekipere, se batay li ye. Paske chanjman Ayiti se nan lapè l ap ye. Li p ap nan gè vre. Paske e pa peyi k ap goumen a peyi. Dayè paske ban m di w bagay, nèg yo pa ka antre la pou yo panse y ap vin kraze fòs yon peyi konsa. E nou k fòs peyi a. Ou wè si e nou k te ka touye Jovenel, nèg yo pa t ap ka tiye l konsa. M garanti w. W ap wè pou nèg yo tiye nou anpil goumen. Yo vin a kamikaz, yo vin a tout bagay. Men pou yo tiye Jovenel, yo fè l nan kèlke segond. Epi yo rache l, epi yo efase dosye l. Rapid. M pa vle pou moun al pran l fasil. Ok? Moun nan dwe panse ak lanmò Jovenel tou, pou l wè kote batay sa yo pa piti. Ok? Ok, m konprann. Sa vle di yon moun ka kanpe deyò, l ap gade batay la, l wè l fasil, men l pa fasil. Se batay li ye. Se anba k ap goumen anlè. Anlè ap fè kòb lontan menn. Pifò gran paran nou yo fin pase la jwenn anlè ap rich, anrichi, ni nan fè, ni nan diri, ni nan sik, ni nan tout bagay. Fò moun yo konn sa. A moun n ap goumen yo pa piti. Ok, men jounen jodi a, jounen jodi a la, èske ideyoloji a toujou menm jan oubyen bagay yo chanje? Paske gen plizyè aksyon ki montre ke ideyoloji a chanje. Èske sou papye, Viv Ansanm toujou ap goumen pou pèp la? Bon, mwen pou m byen di w, daprè mwen menm, wi, Viv Ansanm toujou ap goumen pou pèp la, paske m panse pa ko gen okenn kout zam nan mitan nèg Viv Ansanm, pa gen nèg Viv Ansanm ki nan kont avèk okenn lòt nèg, ok? Sa vle di se yon gwo van k ap vante. E van an konn soufle nenpòt bò. Jodi a l ka soufle agoch, men lè l soufle adwat, se toujou van an k ap vante. M di w sa deja, tout nèg rete, yo kadriye lakay yo, y ap defann lakay yo, ok? Ok. Men èske gen volonte ki manifeste bò kote lòt jeneral nan Viv Ansanm pou ta libere kèk zòn? Bon, m panse libere kèk zòn, libere kèk zòn. M panse whatever nèg ki nan yon zòn, li toujou prè pou l libere li. Sa ka rive, kondisyon pou l libere zòn nan poko rive paske chak batay ki fèt te gon rezon. Li te gon bi. Men kounye a pou nèg la libere l la, èske kounye a la sa k te koz batay la li menm li jere? Ok. Ya. Nou konprann. Men, ban m di w bagay, si gon, si genyen yon mo ou t ap voye pou pèp ayisyen, paske gen anpil moun la ki nan mizè, anpil moun nan ensekirite, pandansetan kanaval ap fèt nan Petyonvil, sou Dèlma, nan Jakmèl. Kòman w wè sa ou menm? Bon, mesaj mwen m ap voye pou pèp ayisyen an, m ap di yo, m konnen anpil nan yo swe mizè avèk grangou fè figi yo vin pla. Men jodi a la batay la e pa yon kesyon de nèg a zam. Nou menm nou se fòs rebèl peyi a, m panse tout moun konn sa. Pèp la li menm fòk li leve kanpe paske yo pa ka pran l konsa. Pa leve kanpe yo k ap mouri. Mouri pa mouri kounye a, mouri apre konbyen tan pitit ou vin leve nan menm mizè w ap viv la, se kòmsi w te gentan mouri. Ok, m panse pou tout moun nèt pran desten nou an men, pa panse gen okenn moun k ap fè anyen la pou nou. Peyi nou vann, e kòb la nèg yo ap banboche nan figi nou la. Se sa m te ka di tout moun. Pran desten nou an men. Ok, m panse si se sèlman nèg a zam ki te pwoblèm peyi a, gen anpil vil pwovens ki pa gen nèg a zam, kondisyon lavi moun t ap amelyore ladan yo. Yo pa amelyore. Sa vle di pa gen chanjman. Batay k ap fèt la e batay pèp la li ye, se yon batay moun anlè kont moun anba. Moun anba k ap fè vye pòs, vye kòmantè yo, pran fòm kò nou. Se sa m ap di, pran fòm kò nou. Paske, jodi a la, gon pakèt polisye la ki te anba, ki trayi geto a, k al goumen pou nèg yo. Men nèg yo ap kouche polisye yo la, wi, nan abri yo. Alò, lè nèg yo kay gran nèg yo, e masisi nèg yo ye. Lè yo vin kouche w e pòv ou yo pa ka di non, non. Menm kou a zam ou pa gen okenn eta dam anyen. Si w te gen karaktè, w t ap ret nan geto kote w te sòti an, kot moun ki sanble w yo. Bon pral siyel pou nèg yo chak jou. Ou konprann? N ap di nèg yo pran fòm kò yo. E Jeff, jodi a 2 fevriye, 7 fevriye prèske rive la a. Kòman Viv Ansanm wè 7 fevriye k ap vini la a? Espesyalman ou menm. Obsève n ap obsève, gade n ap gade. Pèp la rive yon moman la tou fò n swiv li tou. Èske l vle sa oubyen l pa vle sa? Paske sa k ap fèt la e pou li l ap bon, l pa gen enterè Viv Ansanm ladan l. Paske m panse si l te enterè Viv Ansanm nou t ap jwenn yon solisyon deja. Se pèp la n mete ladan l ki konplike l konsa. M panse pèp la k pou pran desten l. E pèp la nou menm n ap swiv toujou. Ok. Kidonk la, 7 fevriye, si pèp la mande nou adelante, n ap adelante, si pèp la kwaze bra l, nou kwaze bra nou tou. Menm jan avè yo. N ap obsève paske nou wè pèp la ap bat yon bravo kont tèt li ankò. Ou panse si nèg sa yo t ap pote yon solisyon pou Ayiti, ou menm antanke yon jounalis m konnen ki gen sèvo, ou panse yon nèg ki pote yon solisyon pou yon peyi, li ka vini pou l vin detwi tout fòs peyi a? Jodi a la kiyès ki fòs peyi a? E nou menm wi. Bon, m konprann ou. Kòmsi Ayiti pa gen dwa geto li menm. M konprann ou. M konprann ou. Men, ban m di w yon bagay. E, Paske nou sanse rive nan dènye liy dwat entèvyou a. Ya. Bò kote pa w, bò kote pa w, si gen yon mesaj, yon mo ou t ap voye pou lòt nèg ak zam yo, e sitou nan komin Kenskòf. Sitiyasyon an vrèman difisil e kawotik nan komin Kenskòf. Yon mo k ap sòti nan fon kè w ak tout senserite, Jeff, pou nèg ak zam yo e moun Kenskòf, se kisa l t ap ye? Bon, m panse mesaj m ka voye pou nèg a zam yo, parèy mwen m ap di nèg yo, pa al pran nan entimidasyon nèg yo ap bay la, pou yo al fè plis vyolans nan peyi a, paske lè yon moun viktim se pwòp sè nou, frè nou ki viktim. Toujou kenbe kalm yo epi ret tann sa nèg yo ap fè a epi pou nou reponn nèg yo, pou nou defann tèt nou e konsa l ye.